Pitit, wè kòman n te byen pase yè swa? Pitit, m santi kè m te kontan. Men an palan de sa, pitit, kisa mesye sa te bay moun bwè la menm? Mwen pitit, m poko janm wè bagay sa non, bagay lanmè. Ou pa wè sa m ta wè fè la, pitit? M t al leve boutèy moun yo met nan tèt mwen. E mwen menm, ou pa wè m kòmanse ap vide glas yo nan gòj mwen, gout, gout, gout. M pa konn kòman pou m bwè, se Woz ki fè mwen siy konsa. Y ap panse moun mòn nou ye wi, epoutan se abitye m pa abitye a bagay yo wi. Pitit, nou pa t abitye pou n sòti deja mesye mennen. Pitit, m tèlman sezi m. A nou pa t Pitit, ou konnen bagay yo cho. Pitit, m te kontan anpil wi. M te vrèman kontan, pitit, m te vrèman kontan, se vre, men malgre fi sa pa. E nou konn sa mwen la, depi maten la nan jakase, jakase ap pede kalòt grimnas, tout sa yo. Tal bay chifonnen nou yè swa. E vre wi la pitit. Dwòg pou yo te ban nou, yo pa t soule nou, yo te fè sa yo te fè avè nou. Konn sa yo fè avè nou yè swa? Jan m te wè nou antre nan kay sa. Sa k pran la? Sa k konnen? M pa konn sa k pran manmzèl. Ann al lakay Woz tande pou n konn sa k te tonbe sè m. Ou pa wè se toutouni n ap mache? Cheri, ke m mache toutouni? Sa kòman lè sa yo a? Pa gade m konsa fi. Se madanm. Pa gade m konsa. M prèske pa gon san pou moun nan sa. Kite m. Sa gen la? E manman m ou ye? Manman m, e manman m ou ye cheri, ou pa gen anyen pou di m makomè, m fè sa m vle, m granmoun ou granmoun. Enben, tant n ap dòmi nan vye bout kay la, e mwen k ap voye je sou nou. Kòman sa? E pa sèl ou k peye l? Kay la gen pou l peye, kay la gen pou l met manje ladan l. Poukisa w fè la? M pral chache travay. Ou wè depi m jwenn travay la, cheri, m ap mete n deyò paske m pa ka sipòte nou nan kay la. Nou kòmanse fè twòp. Bonswa madam. Bonswa mesye. Mwen te kontan deja, m te konn wè piti pou sa. Ah wi, m sonje wi. Ou konnen ou tounen la. Ya, mwen tounen. Ebyen chita, m travay pou ou. Dakò, mèsi. Sèlman w ap fè? Wi, sèlman m ap fè. Ebyen, m ap fè yon pou ou. Bon, jan m wè la, jan m wè medam sa yo ap dewoule a la, m p ap aksepte yo nan kay la. Fòk m al chache travay. Paske depi m jwenn travay, m ap mete yo deyò nan kay la. M p ap aksepte ap fè sotiz sa nan figi m la. Se derespektan. Ou toujou mekanisyen an? Bon, mwen pa t vin mekanisyen an non. Bon, kòm ou konnen mwen gen mekanisyen prive, m te oblije ret tann li te vin jwenn mwen kwa. Apre sa, tout bagay te byen pase. Ah ok, m byen kontan. Mèsi. Bonswa. Bonswa madam, demwazèl, m pa konnen. Demwazèl. Kijan m kapab ede w? Donk se yon ti travay mwen vin mande ou la paske mwen wè ou nan studio a pou kò w, m pa konnen si w ap kapab paske mwen vrèman bezwen ti travay. An, pou le moman la, m pa gen plas pou m ka ba w travay kounya la. Bon, m panse menm netwayaj, m te ka fè ti netwayaj pou ou, donk, kòm ou di w pa genyen, ebyen mèsi. Ebyen, dakò cheri. Demwazèl. Bon, kòm ou te salye m deja, mwen se Franck Djani, mwen se yon antreprenè. Men kòm pou la premyè fwa ke m wè yon jèn tankou w k ap chèche travay, eskize m wi madanm, men kat sa, ou ka rele m sou li, n a kominike sou travay la. Ok, bye bye, mèsi. Kèt mesye, nou pase yon yè swa byen pase. Ti medam yo byen mòdòp, ou konprann, gen aktivite sou yo. Nèg ka tire pit ta, ou konprann, peze kou, rale cheve, bagay nèt. Ah, fò n felisite Rose paske medam yo trè gen aktivite sou yo. An pasan mesye, m pa tande nèg yo anba yo. M pral bay nèg yo yon kou la, m konn sa k pase. Kòman nèg yo. Men Black la menm mesye, misye pa ta alèz menn koz ap panse a madanm li ki pa nan tèlman bon aktivite. Fò n rele misye, fò n konn papa misye, paske misye pa avè nou. M pa kwè misye ap nan bon bagay paske misye te gen pou l al chèche madanm li, bagay sa yo. Misye te vire kite nou nan disko a. Men, m al gade si mwen Jay paske fò n pale. Paske ti medam yo gen aktivite sou yo menm kèt mesye. Men Rose, sa a, e pa sou li vre. Rose toujou chaje bon bagay, bon legi, men ou konprann, li fonksyone. De tout fason, m pral pase nan baz la. Paske gen bagay pou m pale a nèg yo. Chaje. Kèt. Ou wè jèn alèkile, yo pa chèche travay non, se gason y ap chèche pou okipe yo. Depi yo vin nan salon an la, sèl pale de gason. Se pou la premyè fwa mwen wè jèn tifi konsa ap chèche travay. Wè li gentan vrèman fè m apresye l anpil la paske m pral chanje direktris travay mwen an, m pral fè l travay paske li pral direktris nan antrepriz ke m genyen an paske m vrèman apresye l anpil paske pou fason ke l vin abòde m chèche travay paske majorite jèn kounye a se vye vi y ap mennen, fè vye aksyon yo chèche travay pou yo fè. Jèn demwazèl lan vrèman enpresyone m anpil. M swete li rele m touswit pou m ka ba l travay nan antrepriz li an. M ta swete sa. Mèsi. Ja, mèsi anpil madam. Anvlòp sa m te sere l pou ou depi lè ke m te vin mande w mekanisyen pou sajès ou. M fè w kado sa. Mèsi anpil. Bye bye, a la pwochèn. Bye bye. Rose! Hey medam, kòman nou ye la? Kòman w ye cheri? E pa depi yè jou a m pa tande nou, m pa wè nou. Moun, e pa yè swa l te ye? Oh, men depi maten sa m pa wè nou, m panse nou t ap gentan vini. Pitit ou konnen nou fatige, nou t ap dòmi avan nou fè nou poze. E sa k tonbe menm medam, kòman nou te byen pase ou kòman? Pitit nou te byen pase pitit, yo mande nou danse. Nou danse la. Oh, nou danse, ou konnen nou pa abitye de sa. Kote nou te konn danse sa pitit, m pa konn sa mesye yo pral di si nou pa konn danse men pitit m pa konn danse. Sa pa twò enpòtan. Sa pa enpòtan vre non pitit. Bon, an menm tan, kot mesye sa te jwenn ba anmè sa pitit yo te vin ban nou la? Ki bagay anmè sa? Sa anmè sa m kwè te vin ban nou la. Oh, yon byè li ye wi medam. Nou pa konn bwè byè? Se li yo rele byè a? Wi, se li yo rele byè. Pye m rache m pa t konn se li yo rele byè. Epi ti limyè k ap fè piyo piyo piyo. Ti limyè piyo piyo. Kot ti limyè sa yo te ye? Ki bò nou te wè limyè sa yo? Anndan bagay kote yo te foure. Ou pa t wè ti limyè piyo piyo y ap fè je moun fè yo mal. Limyè sware yo ye. Depi w antre anndan disko a w ap toujou jwenn limyè sa yo. E sa k rele disko a? Se li k rele disko a. Depi w toujou di nou depi nou pa mache nou p ap konn anyen. Antouka sa poko anyen, nou poko wè anyen toujou medam, nou gen pou nou wè toujou. Sa vle di yo pral montre nou pil bagay toujou? Wi, pil bagay nou poko janm wè nan vi nou. Apre sa nou fè yo pa rele w? Wi yo rele m. E sa yo di w? Yo di w nou. Non yo di m nou pa mal. Ebyen pa gen pwoblèm non men. Ah, sa se bèl fanm wap fè sèlman menm. Men mwen cho. Talè map baw kou m pa isi, pa nèg anm do mwen sa kap fèt la. Men mwen cho. Map met telefòn an m pran ti chay paske m pat gen chay pou mwen. Alèz. Bon, nòmalman, medam sa yo plen aktivite sou yo la wi. Yo pral mete m an bon kèt wi menm pou kraze byen kraze. E pa menm bagay ke nou la menm. Ta wè misye vre mwen wè sa ki genyen. Mwen pran frap. Bro, malere, sak gen la menm? Ah, ou kraze baz. An wap banm tchèk? E wap jwenn mwen lakay la menm. An li a kote nou fè baz la menm. E pa cho menm, map tann ou. Alèz. Bagay a louvri, mèt tou pou louvri. Rèd. ou anfòm, ou manje, ou te kite nou yè swa. Wi, m pa t ka rete paske m te gen afè pèsonèl m t ap regle, sa k fè m pa t rete avè nou. Men m konnen mesye yo t ap byen trete nou, e sa k fè m te. Yo byen trete nou. Yo te byen trete nou apre. Antouka, yo ban nou kòb, non. Yo poko ba, yo pa menm ban nou yon goud. Antouka, yo pa ban nou anpil, yo pa ban nou. Yo pa ban nou anyen, sèlman yo te mennen nou sòti an, epi vè yon lè yo mennen nou ale. Yo mennen nou ale, yo pa ban nou yon yota menm non, menm yon penich yo pa ban nou non. M ap pran kòb la nan men yo. Wi, fò pran kòb, fò pran kòb la nan. Paske w te di nou e bòs yo, si e bòs yo, fòk nou kòmanse jwenn ti lajan. Non, nou pa bezwen okipe nou. Apati de pita la, demen si Dye vle, n ap gen kòb nan men nou, wi. Se vre? Wi. Nou mèt kòmanse gade kisa nou bezwen. N ap gen kòb. Hey, sa ki ye? Oh, sa gen la fanmi lan? Ah, wè, non, se tèt frèt. Ah, ou pull up sou mwen rapid wi. Poze pou kò w la, men. Ou konnen G, ou pa ka twò mache chak jou menn. Konnen yè swa nou te nan plezi menn. E gran koze. M sezi papa. Bon, te gon seri de dans pa ta chè w ap bay la yo. Yo, bon kote baz. A byen byen rabòday nou abitye men nou konprann sa m ap di w la. Se sa. Ah, sa ti bagay ti konpa men nou oblije men nou alèz ak moun yo baz. Misye deja pa vle wè nou nan kay sa. Li gentan di konsa li pral mete nou deyò nan kay la, li pap ka sipòte nou, ata sesi, li pap ka sela. Medam, n ap lwe kay nou, mesye ap lwe kay pou nou, ki enkyè de afè kay nou. Non, se pa sa, ou gentan konnen li son li prèske yon manman pou nou. Sa vle di son moun ki toujou dirije nou nan bon chemen, ok. Menm si nou pa nan menm direksyon ankò, men nou pa ta vle ke pou nou separe avèk li. Antouka, nou ka lwe yon pi gwo kay, nou ka mete l nan kay la tou. Si l vle la, netwaye pou nou. M pa pran la, m vle jan l pa vle wè l la. Li pa vle wè nou, li pa dakò. Li ba nou do kounya li pa vle l nou. Ebyen Rose, se yon ti vizit m te pase bò la pou m te ka di w yon bagay yo te dewoule. Bon, m p ap rete non, m ap prale. Ey, ou pa sonje lòt limena m te di m ap mennen ba ou a? Wi, kote lòt limena sa ankò? Pitit, Dayiva sa cheri, Dayiva sa te sòti, men malèt li lakay lan. Dayiva sa pa janm antre. Kote pou yo kenbe nan mari moun yo, kason pye l oubyen yon. Genlè sa. Dayiva sa pa janm antre pitit. Antouka swiv pou nou. Wi, n ap swiv pou nou, wi, n ap voye yon lòt lè pitit. Ebyen m ap pote kòb la pou nou. Epi, depi w wè yo ba ou ti tèt lajan, tanpri silvouplè voye ti tèt lajan an ba nou. Ti tèt lajan, paske m nesesite ti tèt lajan. Mezanmi, sa medam yo genyen. Oh, bèl. Ebyen, nou pa rete non. Enèji mesye yo ki flache sou nou. Oh, genlè sa. Ebyen, m ap rele nou medam. Ebyen, ok madam. Ebyen, ok. Mwen, medam yo gen aktivite sou yo wi. Non, nan fòm Félix de Rose apa. Non, Rose gen gou. Non papa, bon ti bagay trè klasik men. Manzè bon, e sa ki fè fò nou sal bouch a manzè. Non, m pa nan bagay gwo vye bout bagay. Manzè te gentan konnen nou e timoun trè klasik nou renmen baz. Moun klasik, non, se ti tap lejè. Yeah, yeah. Antouka, ou menn, sa m panse la menn, se Black man, ou konnen Black man t ap panse menn, madanm misye pa t ale. Wè misye pa t, wè misye pa t menm vle rete menm. Misye pa t rete l t ale menn. Kisa n ap fè menm? Bon, jan m di w la menn, a vre di. Sa gen la mesye, m bezwen. Manzè pull up sou mwen.